Bòs Lachan la. Pa pou bòs Lachan. Alo, Jonis, nou avèk militan ki pran bal la? Wi, nou avèk militan ki pran bal la. Zanmi, ou pran bal, ki kote ou pran bal sa? M pran bal la nan tèt mwen, Kafou Bòs Lachan. Ou polis nasyonal Kafou Bòs Lachan. Nou bezwen tiye pèp la, mesye. Nou bezwen tiye pèp la pou sa, men. Ou blese, zanmi, kiyès ki blese w, zanmi? On bal nan tèt mwen, Bòs Lachan. Medam e mesye, bonjou, bonswa, fanatik Dave International yo. Se avèk anpil plezi pou nou salye w kote ke nou pral fè w kapab viv sa ki ap pase nan peyi Dayiti. Gen gwo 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 deklarasyon ki fèt aprè jounen manifestasyon ki te fèt le jou ki te dimanch 31 janvye nan kapital Pòtoprens pou mande depa pwezidan peyi a mesye Jovenel Moïse. Eben gen anpil anpil deklarasyon ki fèt kote ke nap mande w prete anpil atansyon pou kapab gade videyo a jiska lafen pou kapab swiv deklarasyon Moïse Jean Charles genyen nan manifestan l yo ki te pran bal e ki di kap toujou kontinye jounen 7 fevriye a pou depa pwezidan la repiblik la ki se mesye Jovenel Moïse e kote ke mesye Jovenel Moïse li menm li reponn avèk Moïse Jean Charles e nou pral envite w kapab swiv avèk nou e nou pa konnen sa ki pral pase jounen sa ki gen pou 7 fevriye 2021. Jovenel Moïse di li pap fè yon pa kita yon pa nago e mesye Moïse Jean Charles di fò Jovenel Moïse kite peyi a. Pèp la renmen pou l dote anndan palè nasyonal pou l dirije peyi an, pou ban nou yon tranzisyon, pou nou pran lòt Ayiti. Nan sa a, m kwè, jan nou konn pale la, m vin sèmante devan lemonn antye, si etranje yo, si gwo peyi yo pa tande larezon, n ap fè yon revolisyon nan peyi Dayiti. Jodi a, m vin di tout moun, mobilizasyon yo p ap kanpe. Laprès pale, ekri e televize pèp ayisyen an nan tout dimansyon. M kontan, m renmen nou. Lapolis kraze branch manifestasyon sou Dèlma a, men yo vin rejwenn nou sou lali an e nou soti Petyonvil, peyi an, nou pran nòt, gen militan ki pran bal, gen militan yo bat, men sa pa ka entimide nou. Pèp ayisyen, m vin di nou, nou prale devan Palè Nasyonal kanmenm pou n al bay yon lòt diskou ankò. Pèp ayisyen, kenbe la, pa lage, tann mo dòd jiskaske Jovenel Moïse kite peyi an. Pa gen pèsonn, mwen di l, k ap kapab pran pèp sa a, pou pran l, pou mennen l nan ti paskout ankò. Bon, ban m di w, ti paskout la, se mwen ki sou pouvwa, se mwen ki pou ta fè l. M pa, ti paskout la, sa k on grenn moun m ap fè l, pèp ayisyen. On grenn paskout ki gen, pa gen de paskout. Yon sèl. M ap fè pas la bay pèp la, paske mwen menm, se mwen menm pèp la te fè pas la ba li ki fè m chita la a pou 5 an. Sa vle di otomatikman m fin fè 5 an pa m nan, se yo menm papa towo gwonde a, pèp ayisyen an, ki pou konnen li menm kounye a pou l vin di, men moun mwen vle pou m bay pas la pou lòt 5 an k ap vini. Pèsonn ankò. Mesye dam, resezi nou. Si nou nan dòmi, reveye nou. Se pa, m di nou sa, farin nan pa vin nan menm sak la. Pa gen bagay pou yon nèg konprann kòmsi w ap vin la, yon fanm konprann w ap vin la pou vin chita kote nou wè m chita la, epi se paske entèl di se nou k pou chita la. Yon grenn entèl ki genyen, pèp ayisyen an. 12 milyon moun k ap viv isit, 4 milyon k ap viv nan dyaspora. Sa vle di, n ap pale de adilt yo, anviwon 7 milyon moun